Rive an liy. E n ap salye pèp ayisyen tou pou gwo batay li ap fè a. Jounen an la, jounen jodi a la, nou wè se moun ki pi fò yo, yo vle arete. Se moun ki pa vle kopere avèk delenkan pouvwa sa yo, se yo menm, nou menm, yo wè yo ap frape. Nou wè depi lè Garry Conille vin la, se divèsyon sèlman li vin fè. Nou wè senatè Youri Latortue, yo pran l kòm yon pon, se pou yo travèse lè yo vle. Mwen menm Bege militan Channmas, tout moun konn pozisyon m, tout moun konn mwen, mwen se militan SDP. Men jan m wè yo ap fè avèk senatè Youri Latortue a la, nou menm nou pap pran nan divèsyon sa. E nou toujou solidè avèk batay pèp la. Paske nou wè senatè Youri Latortue, ou ka gen pwoblèm avèk lòm dosye. Men w ap di nasyonal sekirite gen jiske 1500 jèn k ap travay ladan. Ou ka gen pwoblèm avèk nasyonal sekirite. W ap wè le ka de poulaye pou li gen an, gen plis ke 700 a 800 moun ki ap travay ladan toujou. E nou wè se delenkan ki pa gen menm yon biwo moncash nan peyi a. Nou wè se moun sa yo yo mete o pouvwa. Nou wè e moun sa yo yo vle kòm lidè. Nou menm n ap di sa. Pozisyon nou p ap chanje nou menm. Paske senatè Youri Latortue nou konn kiyès nou gen an nou menm. Nou p ap pran nan divèsyon a ankenn kokwat politik ni delenkan politik. Divèsyon sa yo p ap travèse nou. Paske n ap di sa o nivo de Channmas, nou fyè dèske nou t ap batay bò kot senatè Youri Latortue. Se tankou batay nou, gran paran nou te fè bò kot Desalin yo, nou pa t la e nou fyè dèske nou kot senatè Youri. Tout batay Desalin t ap fè, se toujou menm divèsyon sa a. E sa vin ba nou plis fòs wi. Paske nou wè kokwat politik pran senatè Youri Latortue tan an pou yon pon. E n ap di sa, si se yon batay yo vle ouvè avè nou, nou menm nou ap ouvè l avè yo. E jodi a la, senatè a li menm nou wè ki vini avèk yon, nou ka di yon rapò, e kote ke li ap pwouve ke genyen 29 konntenè donk ki antre isi a avèk zam, bagay sa yo, minisyon. Donk li di ke li gen sous yo. Donk daprè ou menm, kòman ou konprann sa? Gade, wè mwen menm senatè Youri, se youn nan nèg tout sa l di l kanpe dèyè l. E tout sa l fè san divèsyon. Li poko janm soti yon rapò pou gen plen ladan. Li konn fin soti yon rapò menm blan ankò kopye l de rapò l la ankò. E si l di yon bagay de A a Z li bòy, li bay de sous la mwen pa gen plen ladan. E tout moun konnen jan phtk gangsterize peyi a. Poukisa yo pa janm site non lòt moun? Kijan fè pandan li met pye l atè a tout moun pè la ou wè pandan li fin lage a la etou ou wè la kounya la yo pran on kokorat politik ou swa on gang tonbe ap rap. Ou vle pale de kiyès? A patnè sa ki tap di ou senatè a vle di kokorat san ras konprann tout sa yo se langaj phtk ye. Tout sa yo se divèsyon wi. Men nou wè senatè a mande pou ke lapolis li menm sèlman delege 5 blende nan Latibonit epi li menm l ap fè rès la avèk popilasyon an. Donk kòman ou konprann sa piske yo afeble l ansanm avèk kokorat san ras. Alòske l mande pou lapolis ale konbat gang anba a e li menm l ap akonpanye yo e l ap bay sipò pa l. Mwen, Youri se yon nasyonalis li ye. Vrèman, m te ka di w nou te gen nesesite vrèman de fòs la vrèman pa rapò jan Moïse Jean Charles a tout gang li yo fè a. M panse senatè Youri konn Latibonit byen e l konn peyi a byen. E m panse sa l di a de A a Z l ap fè l. E si l te gen pye l vrèman bò kot gang yo vrèman m pa kwè li t ap pot tèt li ale konsa. E li ap devan kò l di l menm. E m panse sa sipoze bat yon bwavo, sa pa sipoze krache pou n krache sou li. Paske mwen redi sa ankò. Mwen te kot senatè Youri, gen de depite fransè, de depite kanadyen k ap rele l, k ap mande l nòt nòmalman. Ou konprann non? K ap l ap ba nèg sa yo leson. E m panse nou menm la tou, nou sipoze pran konsyans. Paske nou te echwe nan Leslie Manigat. La m panse la se dènyè resous peyi a rete e fòk nou mete l an valè pou nou sove peyi a vrèman. Bege, gen senatè a tou nou konnen ke ou sot di talè a ki, ou di ki talè a ki si l al nan eleksyon, donk li ap frape anpil nèg, se sa k fè yo mwen yon perèz. Se pwoblèm sa yo gen an, depi Youri met pye l atè, toujou gen plenyen. Depi youn bat men l sèlman, toujou gen plenyen. Paske Youri gon gwo depatman nan men l, ki se Latibonit. E Youri tou se yon estratèj li ye tou. Li pa yon ti jwè. E pwoblèm sa yo gen. Kite Youri di sa li pa pral eleksyon pou prezidan pou wè si tout moun pap kolabore avèl. E sa yo pè a, paske Youri se yon bosal li ye li menm. Li pa yon esklav a, li pa yon esklav a talan li menm. Se pwoblèm sa nèg yo gen an. Youri se yon bosal li ye, li pa yon esklav mantal tou. Li kwè depi l damou. Donk, ou vle fè konprann si tout fwa senatè a li menm li ta retounen poze kandida ankò la, donk depi anlè li deja tou gòl? Gade, depatman Latibonit lan, pèp la bay Youri dwa sou tout teritwa nèt wi. Men si Youri ta chwazi yon poul li l ap voye poul la nan eleksyon, poul la ap bon wi. Sa di m la? Èske ou ta panse kounye a la pou Youri ta dakò? A ki enterè vrèman? Manman l ap viv la, frè l ap viv la, sè l ap viv la, tout ras li ap viv la. Ou wè divèsyon yo toujou ap fè ak yon moun yo di e sè l e sesi e sela e se lòt bò deja. Tout sa PHTK ta ap fè. Ebyen ki sa k vin rive la kounye a la? Kijan fè e lè l mande vrèman pou l pwòpte latrin lan e lè sa li kouzen ap fè divèsyon? Daprè w kot sa sòti menm? Ki kote l sòti menm? Ou wè sa depi yon nèg pa dakò kopere avèk gang pouvwa sa yo, yo frape w. Poukisa yo pa atake Moïse Jean Charles ki vin kraze lopital jeneral, ki vin kase penitansye nasyonal? Moïse Jean Charles ou di? Wi. E li menm ki tap di nèg yo aman non, fè dezòd, fè dezòd, epi l kanpe dèyè yo. Apre yo felisite l, yo ba l yon ministè pou l al vann zangi. Kijan fè se Youri ki toujou pran pozisyon l bò kot pèp la li menm? Kijan fè se li menm yo ap frape konsa? Donk se sa ki ta lakoz tou nou wè senatè a li menm ki deklare otomatikman li fin peye kòb ke fèm nan te dwe nan LONA, donk nou konnen kòman sa te fè rele. Daprè w, ki lekti w sou dosye sa? Ann pran egzanp, fèm nan ki fèmen Leyogàn nan, chak lè Youri voye al achte manje poul, yo kidnape kamyon manje yo, a tout sa li toujou fè efò li pou fèm nan mache. Ou ka toujou di Youri ok lòm dosye ou gen pwoblèm avèl wi. O nivo de nasyonal sekirite lap rejwenn ou. O nivo de poul la ankò lap rejwenn ou ankò. Ap di se yon nèg ki renmen peyi l, ki viv de peyi l, ki pa viv de politik. E poutèt sa wap wè gen de lidè ki toujou lan abolotcho, ki toujou lan mandyosite. Moïse Jean Charles pa gen menm yon biwo mon kach non. Moïse Jean Charles. Li viv de bwas politik. Kiyès yo onore? Kiyès yo bay ministè? Ou wè tèlman li pa menm konn sa poul fè a ministè a kisa l di? Li gen yon ti ministè nan men l. A di se enterè li abitye avè yo pou l met minis fè kidnapin pou li, ou konprann non. A di se la li abitye li menm. E n ap di sa nou menm divèsyon sa nou pa pran ladan. E sa sena di a fòk yo asepte l avè l pou li netwaye depatman lan kote l fèt la menm. E sa l bezwen. Antanke militan, ki lekti w sou dosye ebyen senatè a li menm nou konnen byen ke jan w sot di l talè a, gen anpil divèsyon k ap fèt. Ki lekti w sou fèm nan ki fèmen an? Ki, èske sa, kisa w wè? Kòman w wè sa? Ann swiv byen pou wè. Garry Conille mande pou Repiblik Dominikèn antre la. Pandan fèm nan t ap mache a, ze dominiken an te kòmanse pran kou wi. Èske w wè bagay tchoul k ap regle la? Poul dominiken an te kòmanse ap pran kou wi. Ou wè Garry Conille vini la, li te fin kase CNI, kisa l vin fè? Li tou kraze CNI plat pou pil kòb li te pran yo, se pou yo pa gen tras de yo. E nou wè se Repiblik Dominikèn menm kòm gouvènman sa se yon gouvènman, w konprann kokorat, w konprann non, se yon gouvènman ki sou okipasyon tou, w konprann non. E n ap di sa nou menm, divèsyon sa yo nou pa pran yo. E nou wè tout sa k ap fèt yo tou. Paske Ou ka toujou gen pwoblèm avèk lòm dosye ok. Afè ze a wap non tout moun te wè kijan ze Repiblik Dominikèn nan tap pran kou. E tout nèg sa yo nèt, tout biznis yo se an Repiblik Dominikèn yo ye. E nou wè se yon pwoblèm jewopolitik li ye. E nou menm nap di sa, divèsyon sa nou pap pran ladan. Sèlman nou toujou kanpe fèm bò kote senatè Youri Latortue. Donk se yon pou ou, e se yon defisi ke li ye pou popilasyon ayisyèn nan, a fèm nan ki fèmen an. Youri se youn nan rezèv peyi a. Se youn nan nèg ki toujou kanpe bò kote pèp ayisyen an. Tout moun konnen mwen menm se militan SDP m ye. Men a ki kè pou m ta wè Youri lan difikilte sa? A ki kè pou m ta janm wè yo ap vann senatè la pou m ta kanpe kwaze ponyèt mwen? Se mwen menm demen ki ap vini menm. Yo ap fè m pi mal wi mwen menm. Se Youri ki son sèvo. Yo ap fè sa y ap fè la. Menm si yo konnen se divèsyon li ye, yo pa ka manyen l wi. Men yo ap vann li yon jan, yon jan, ou konprann, paske nou menm tou k ap vini tou, nou gentan wè se divèsyon tou ke y ap fè. Nou p ap pran nan divèsyon sa nou menm. E nou toujou kanpe fèm bò kote senatè Youri Latortue. E tout chèf la sa la tou, pran pozisyon yo la tou, e yo pral kòmanse met yo atè. Paske Garry Conille genlè se alèz li ye twò alèz, n ap dèyè alèz li nou menm. Ap dèyè alèz Garry Conille. Kèt. Paske li vini e TikTok li vin fè. Li pa vini regle anyen vre non. E divèsyon sèlman li vin fè. E n ap di nou menm, nou p ap fè bak, nou p ap fè bak. Paske nou menm slogan sa nou p ap janm bliye l. Dakò. Mèsi.